Chak fwa m sonje lontan lè n te piti, gen de moman nan lavi nou pa. Bon, nèg te Ayiti, bon, se yon bagay serye ke m t ap regle an Ayiti, m te oblije kite peyi a. M pa t kite l pou pa bon, si e pou lòt pwoblèm m pa ta kite l, men konnen nou gen bezwen pou pwòp tèt pa m, m oblije eseye kite li. M antre isi Brezil, men sa m te panse a zanmi pa m, se pa sa. Daprè sa m ap panse nan lavi pa m, sa m t ap chèche a se pa li menm sa. Bon, m pa bay tèt mwen pwoblèm paske m gentan deyò. M pa t konn jwe, m oblije chanje sistèm nan paske lè w nan yon peyi ou soti kote w te ye an Ayiti, ou oblije, ou pa ka met sa te nan tèt ou an Ayiti a, lè w rive nan lòt peyi a, se li menm pou ki nan tèt ou. Fòk ou chanje sistèm nou. Ou konprann? M vin chanje sistèm mwen. M oblije antre nan sinema, men e pa antre m te antre. M oblije pou ki m ap chèche plis konesans. Bon, m te gen ide sa, men m pa t chwazi jwe sa. M pa t gen tan pou sa, ou konn kòman peyi Dayiti te ye. M te gen krentif pou ki Ayiti menm nan nwit ou pa ka mache, ou konn kòman peyi a ye. Si sa ap mache, m ap toujou kontinye ak zanmi m yo. Bon, mwen menm, kote m soti an Ayiti, m mèt di w mwen m leve Pòtoprens, Kafou, men se moun Jakmèl mwen ye. M nan 4 ane. Wi, wi. 5 11 9 86 15 49 06.